kondwi tou, men sa depan ki kòman ou pral kondwi. Kòman ou pral trate mesye a ki poko kwè nan Bondye a. Pafwa ou pa konnen kòman ou pral adrese l piske li pa kwè nan Bondye, ou pa konn kòman pou dyaloge, pou pale avèk li. Se yon devwa pou medam yo soumèt devan mari yo. Men mari sa yo pral soumèt devan yo a, m pa vle pou nou tande pou medam yo soumèt devan mari yo, ò Labib di gason an se chèf fi an. Nou deja konnen e pa chèf kout baton. Men lè medam yo tande mesye yo se chèf, pafwa pandan yo repete di mesye a se chèf la, mesye a pran chèf la nèt pou li. Depi l chèf, medam yo pa bezwen pale. Tout sa mesye yo di, fò medam yo aksepte. Nan ka sa a, genlè m poko chèf. Se pa mwen menm ki pi bon. Mwen menm mwen toujou di, lè m pale se pa tout pawòl yo m ka di pou aksepte pou di m wi. Fò w bay dam nan lavwa de pale tou. Si w pa ba l lavwa de pale tou, tout sa w di, l ap eseye pou, l ap dakò. E konsa tou, w ap tonbe nan tou kanmenm. Fò w toujou dakò pou l pale. Ou soumèt devan mari w, mari w ap soumèt devan l lan tou, fò w wè mari a gen volonte pu l swiv Bondye. Si mari a pa gen volonte pu l swiv Bondye, m pap di w pa soumèt. Gen bagay ou ka soumèt devan l, gen bagay ou pa ka soumèt. E menm si l t ap swiv Bondye, se pa tout bagay l ap di w nèt pou w aksepte. Sa fè mesye yo konn fè lapli e lebontan. Depi ti malerèz la, li pa ka pale tout sa l di, dam nan kouri di wi. Gade, lè ou di tout sa ou di, ou di dam nan li di w wi, pafwa ou konn se nan yon bon chemen ou ye, se pa janm vre. Devwa moun ki marye, Labib di sa yo ini ansanm, sa Bondye ini ansanm, pa gen moun ki ka fè ki? Ki ka separe yo. Men fòk se Bondye ki ini yo. Se sa Bondye. Tande byen, nou lonmen non Bondye. M konnen nou jwenn tout sa m ap di a. M pa t jwenn leson an nèt, men m panse moun ki t ap fè leson an, li pa bon, men nou konnen gen Bondye. Sa Bondye ini ansanm. Jenèz chapitre 2 vèsè 24 di, Gason an va kite manman l ak papa l, li pral fè yon sèl avèk madanm li. E pandan yo fè yon sèl, gen gason lè l fè yon sèl ak madanm li, li gen de kote yo pa fè yon sèl. M pa dakò pou nou di tout kote nèt yo fè yon sèl. A mwen menm li gon kote m pa fè yon sèl. Nan lanmò a m pa ladan. M pa fon sèl la. I gon lòt kote gason pa fon sèl ankò. Sa m pa ladann non. Nan lajan an, yo pa fon sèl. Dam nan tou pafwa lè l ap travay, li pa dakò pou l fon sèl. Gen bagay, gen bagay l ap fè an sekrè, li pa dakò mari l konnen. E tandiske nou fè yon sèl. Devwa moun marye, se marye w marye. Ou pa gen dwa pou ap fè yon bagay an sekrè pou mari w pa konnen. Si w ap fè yon bagay mari w pa konnen, ou pa fon sèl. Ou pa gen dwa pou ap kache mari w de bagay. Labib di nou ka separe sof lè n ap fè ki? Apre sa pou nou retounen ansanm ankò. Devwa moun marye. Si tout fwa ta gen yon grangou oubyen ta gen yon kredi ta pral fèt pou yon pwoblèm grangou genyen. Responsabilite moun ki ta dwe leve al fè kredi a se gason an li ta dwe ye. M pa konn si w dakò. Se gason ki ta dwe leve al fè kredi a paske ou pran yon responsabilite. Men gen gason ki pa konn responsabilite a. E gen dam ki dwe isi, li dwe lòt bò. Lè Pafwa mesye yo pa pale medam yo konbyen yo touche tou. Lè yo touche, si w pa pale konbyen w touche, si l voye isi, li fè lòt bò, sa w ap blije peye l. Ou ta dwe pale madanm ou konbyen w touche. Men si w pa pale l konbyen w touche, bon gen gason pa janm touche menm. Menm si l touche, l pa janm touche. Li gon bagay l ap rale, l ap sere an sekrè. Men nou ta poze m yon kesyon, nou ta mande si m konsa lakay mwen. Pafwa, m pa ka vin di nou sa epi mwen pou m gon bagay an sekrè. M p ap voye nou kote madanm nou. Men la l ap tande. Gen gason k toujou gon ti kòb sere. Madanm nan pa konnen. Men nan erè ou ye frè m. Menm lè w pa te gen pitit. Menm lè ou pa t ankò marye, sonje byen m te di w pawòl sa e pa pou sèl moun ki marye, ou di devwa moun marye, men si ou menm ou fiti a marye, oubyen sof ou kounye a ou pa janm marye tou, sa ka rive, paske lè n ap di sa nou pa fòse w pou nou di w pou al marye, paske gen moun w ap fòse ki pou marye, li p ap janm marye. Gen moun wap di kite peche olye pul ta kitel lap pito rayiw pito. Men se pa mwen menm pou rayi, se pa mwen kap konseyew pou rayi. Wap rayi moun ki fè w pap marye a, satan le dyab ki fè w pap marye a. Or Matye chapitre 19 vèsè 11, 12. Nou renmen pou ou gen bib nan men w pou ou ouvri bib la. Menm si pafwa sa map diw la ou pi konnen pi byen pasem. Men m ta renmen w pou fè yon revizyon paske gen bliye. Ou konn bliye. Gen moun ki pa marye se fè yo fè yo sa. Bon gen moun ki pap janm marye menm. Ou menm ki gen yon fi lakay ou paske si w poko gen, si w poko marye ou pa gen madanm. Ou gen yon fanm oubyen ou gen yon mouche, m pa konn sa ou ta ye. Si w poko marye lakay ou pou gen madanm ou. Ou gen dwa ap karese mesye a maten aprè midi. Pu l marye avèk ou li pap marye. Li gen dwa baw pawòl di lap marye li pap marye vre. Paske se fè yo fèl sa, e pa mwen ki di l labib ki di. Se pou li tèks lan pou pa banm pote chay pou granmesi. Devwa moun marye, Labib ouvè byen epi di Sara te rele Abraram kòman? Mèt. Li te soumèt devan Abraram. Legliz jodi a, menm si w wè fi ap rele mesye a cheri, cheri, tout tan yo pa nan kont. On ti kont pase men manje li pap manje. Men se pa mwen menm. Bon menm si m ta gon ti pale, se la m ap toujou manje. Bon, ou wè si m pa manje yon jou m pap manje menm ankò. Konprann? E pa nan afè pou di se mwen k travay non. Papa mesye yo di se yo k travay. Men fi a, nou konnen fi a travay tou. Si tout fwa ou ta wè yon fi ap travay, dayè m ta pa tou se ou menm l ap ede, paske travay pa plase pou fi. Ki chatiman, daprè peche nan jaden Edenn, kisa yo te di pou Adan e kisa yo te di pou Èv? Adan se laswè w ki pou fè w manje redi travay ou ki pou fè w manje yon pen. Men fi a, ki santans yo te ba li? Lè y ap fè pitit, l ap soufri anpil. Nou konn, a men nou wè yo pa t ba li yon travay. Men pafwa mesye yo konn di, se mwen sèl k ap travay, mwen sèl, wa kiyès ki te pou travay? Se pou travay menm, se pou travay. Se pou travay, sa se devwa w. Se yon obligasyon pou travay. Konprann? Pafwa moun nan dwa pa jwenn travay, kon li pa jwenn travay, li di bon, li di se yon eprèv, yon eprèv ki tonbe sou mwen, pafwa li parese. Ou parese, epi kapab yon peche tou, pafwa lè w di eprèv la, eprèv. Gen pafwa yon peche k ap boulvèse moun nan wi, li di w se yon eprèv anba eprèv m tonbe. Ansyen kèk peche, kèk manti li te bay wi, k ap boulvèse, li di yon peche, yon eprèv tonbe sou mwen. Devwa w se pou kenbe devwa w, se pou pran responsabilite w tankou devwa, devwa moun marye. Epi medam yo tou, pou soumèt devan mesye yo. Nou deja di w sa se sa, pa nan tout sa y ap di. Pou medam yo soumèt devan mesye yo, Papa gen moun ki marye anndan legliz, gen moun ki marye, tande sa map di a byen, se pwostitiye yo ye. Kòman yo fèl? Yo fèl ak mari yo sèlman. Alò fò ou konn pawòl sa, ak mari yo sèlman yo fèl. Lè yo di w te pwostitiye, pa paske se mache isi, mache lòtbò. Dèske se lè mesye a gen kòb la, lè w wè kòb la nan men l se lè ou dakò avè l, yon pwostitiye w ye. Si w fache, kouri pran m. Wi. Poukisa se lè l gen lajan, lè yon samdi a rive, se lè sa cheri, se lè tout bagay. Poukisa w pa janm di li nan premye tan yo? Se lajan ou wè a, vòlè ou ye. Wi. Devwa moun marye, ou te gentan di wi depi okòmansman, ou te reponn. Gade, ni nan maladi, nan kenpòt sa ka rive a, se pou aksepte. Ou te deja reponn, se reponn. Nou fin preche tou. M ka pase mikwo a, m ka di Bondye beni. Konprann? Sa se devwa, devwa moun ki marye. Pafwa, piske ou gentan marye, ou gentan wè sa k poko marye a, e ki sesi, ki sela, bon, pa fè w pi mal. Pa fè w pi konpòte pi byen pase w. Yo konpòte pi byen. Wi. Sa m ap di a m viv li, m gen kote m wè l, m wè l, m wè moun ki pa marye viv pi byen pase moun ki marye. Devwa moun ki marye. 1 Korentyen chapitre 7 vèsè 9. Labib di yo pa te kreye gason pou fanm. Nou konn sa? Nou konn sa ki pase? Yo te kreye fanm pou gason. Men apre di sèlman sonje byen, gason an tou se nan e nan vant fi li sòti. Se pou w respekte madanm ou. Respekte madanm ou. Pafwa, medam yo konn pa respekte mesye yo, se ou menm menm ki kòz yo pa respekte w. Sa depan de jan ou trate moun nan pou respekte w. Wi, gen moun pa, gen moun ki gen madanm yo ou pa janm konn pwòp non madanm nan menm. Sa w tande y ap rele komè, y ap rele cheri. Cheri a menm si yo te gen yon ti fache, cheri a li toujou ye. Ki bagay wap frenk vin dim la? Ki bagay wap vin dim la? Depi fache mete pye, bagay la gaye. Men Bondye konnen, epi ou fi ki pi bèl nan mond lan kiyès li ye? Nou fò vre. Se madanm ou. Depi ou fin marye avè li, li mèt tete li mèt te soti la rive atè. Wi, se li menm ki toujou pi bèl pou ou. Se li menm ki toujou bèl. Li menm ki toujou, se li ki pi bèl. Si w ta rive yon kote ou ta poze yon kesyon, kiyès fi ki pi bèl? Ou wè gen moun pral di, entèl ki sesi, entèl pi bèl pase entèl, e pa vre. Moun ki pi bèl la, se madanm ou. Se avè l, se avè l ou te prezante devan pastè a. Se li, e li ki pi bèl. Gen moun ki bay lòt moun valè pase madanm yo. Wi. Epi respekte madanm moun, respekte mari moun. Lè w fin marye, pandan w poko marye ou ka kanpe ap pale avèk yon moun yon tan, ou konprann? Men lè w fin marye, tan pou ta kapab bay zanmi an, se madanm oubyen mari w pou ba li. M konnen moun fò nou ye, nou gentan nou te gentan konn tout bagay sa yo deja, sèlman se nou fè yon revizyon. Paske lè m ouvri liv la ti liv la maten an, m wè Malachi ap di li rayi wè lè mouche separe avèk madanm li. M di oh! Epi lè w wè nan Ebre chapitre 13 vèsè 14, sa l di ankò? Ebre 13 vèsè 14, li di maryaj se yon bagay pou tout moun fè pou yo respekte. Donk ou menm ki fin marye ou pa respekte maryaj la, gen moun ki fin marye wè se yon jwèt li te fè. A yon jwèt jis m te fè, m te fè sa jis yon bagay, men se sou jwèt ou ye. Ou pa peye konsekans lan jodi, w ap peye demen. W ap peye l demen. Ou gen yon angajman avèk mari w toutotan l vivan. Ou gen yon angajman avèk madanm ou toutotan l vivant. Wè. Ou ka bouke kite nan ka enfidèl. Men fò w rete konsa. Fò w rete konsa. Ou pa dakò pou rete konsa? Toutafè. Konprann? A, ou konn misye gen bon kè? Ebyen se pa li ki ta vle konsa non. Bondye ka fè l rete konsa. Paske apot Pòl di, marye bon, pa marye pi bon. Men fò w ka rete. Si w santi w ka rete, ou pa bezwen marye. Men depi w santi w pa ka rete, chache yon moun. Pou w konnen, Apot Pòl di gen twòp dezòd lachè deyò a. Paske bagay yo rele lachè, apot Pòl pa dakò avèk li. Labib pa dakò avèk bagay ki rele lachè, li pa aksepte bagay konsa. Depi w te gentan fin di wi, ou pran responsabilite. M konn tande granmoun ya di depi w pran responsabilite se yon sak sab ou mete w tèt ou. Epi se sab lou. Ou konprann? Se yon sak sèl ou mete sou tèt ou depi w responsab. Konprann? Devwa moun ki marye. E devwa moun ki poko marye, ki fiti a marye. Fò w gentan koumanse konn sa depi jodi a. Se poutèt sa, avan ou marye a, se moun pa fòse moun marye. Moun pa fòse moun marye. Gen moun, avan ou marye a, se pou yon bagay ou pral rantre ladan l, pou konnen ou pral ka soti kenpòt jan. Reflechi w avan, avan ou marye. Fè dyalòg avèk fi an, fè dyalòg avèk. Pa wè moun ap pral marye, woy, m gentan marye, fò m marye tou, e fò m fè jan l te fè a. Ou ka peye sa. Ou pa peye l jodi, ou ka peye l demen. Kontwole tèt ou byen. Kontwole tèt ou byen pou pa tonbe nan twou. Paske apre ou fin marye, yon moun ki marye, madanm li leve l ale, oubyen mari a leve l ale, ou sanse yon moun ki prèske domaje. Ou domaje wi. Si ou pran desizyon w pou priye Bondye, Bondye ka fè l. Bondye abitye fè l. Mwen gen moun ki marye madanm yo ale, mari yo ale, yo rete konsa. Men si tout fwa ou pa priye Bondye sa ka pil fredi, ou antrave. Ou pral menm kote avèk Satan ledyab. Paske se pa pas pou rete a, lè w gade, menm si w tande y ap di w konsa, oh, ou pa dwe gade sesi. Lè w, gen pafwa lè w gade ou pa konnen, ou konnen w pa gade avèk lanvi. W ap gade, paske kenpòt afè y ap di w, oh, entèl pase, w ap gade. Bon, w gen je w pa gade. W ap gade, konprann? Sa vle di, sa pral depann de krentif ou gen pou Bondye. Depi w vle Labib di pa gen moun ki chache Bondye, depi ou vle chache Bondye ou pa jwenn Bondye. Konprann? Sa vle di sa depi ou konsantre w ak Bondye, Bondye ka fè w menm si w ap gade ou pa gade pou anyen. Konprann? Labib di yon bèl fi k ap mache fè dezòd, li menm jan avèk yon bag ki nan nen kochon. Legliz, ke Bondye beni w.